Bonswa tout moun kòman nou ye? Kòm nou konn sa li ye deja, se Princess Lala, aktris pa w lan, aktris nou renmen anpil lan, ki te vin konseye w kounye a. Ebyen timoun jodi an m pa vini avèk konsèy, jis m vini avèk yon fason pou m montre nou kòman ke nou ka fè maji natirèl pou yon gason. Aprè m ap vini avèk videyo ke yon gason ka fè maji natirèl pou yon fi. Ok, se sa ke m vin pale nou jodi an. Ou menm ki te gentan abòne avèk chanèl lan, m di w mèsi, jis kontinye konsa epi pataje pou lòt zanmi te ka wè, pou lòt zanmi te ka dekouvri kont lan, pou yo te ka abòne tou. Ou menm ki te gentan abòne ankò, m di w mèsi, e ou menm tou ki potko abòne, kisa w ap tann? Ou pa bezwen maji natirèl pa w lan? Fòk ou fè l paske nou chak gen yon moun nan vi nou. Kidonk, n ap pran yon poz, n ap tounen talè. Ou menm ki te abòne, m panse ke ou dekouvri kòman ke ou ka abòne, ou ka fè yon kòmantè, ou ka like, ou ka pataje. Timoun, jodi a m vin avèk maji natirèl pou nou, paske dèfwa fi an konn di poukisa mari l twonpe l, men l pa janm konnen ke se li menm ki mal fè bagay yo. Ban m di w, se pa sèlman okipe gason an nan kay lan ki ka fè gason an pa twonpe w. Nan sans ke w ap fè lanmou avèk nèg lan, nan sans ke w ap fè sèks ou bagay avèk nèg lan, li ka twonpe w fasil si ke w pa pran le swen pou byen pran swen w sa w ap fè an, nèg la ap twonpe w cheri. Kòman fè ke w gen yon nèg ou pa ka fè l ejakile oubyen voye de twa kat fwa, pou ki rezon ou pa ka fè l pa fi? Bon yon nèg ka fè w li, kidonk mesye yo nou menm nou mèt rete, m ap vini avèk fason ke pou nou fè nèg yo, medam yo voye pandan de twa kat fwa. Ok. Pou nou pase a laksyon pi swit, nou ka reprezante sa kòm bra nèg lan. Ok. Sa se bra nèg lan. Kidonk, gen fi, si ke li pa ka fè bagay avèk mari l, si mari an gen yon sansasyon l ap oblije kite l avèk li, oubyen pou mari an soti pou l al nan lòt fi deyò. Non ma chérie, ou pa fi, pou ki rezon ou oblije kite sa ap pase w? Ou sipoze chèche dè trik, menm si ke ou gen yon mal alèz, menm si ke ou pa ka fè sèks avèk nèg lan, ou pa ka fè bagay avèk li, men ou sipoze kapab satisfè l, ok? Ou sipoze kapab satisfè paske w se fi. Fòk ou chèche trik sa yo. Imajine w, m kouche m pa byen, pa vre? Epi mari m anvi fè bagay. Pou ki rezon l oblije leve a minwi, inè di maten pou l al chèche yon lòt fi deyò pou l fè bagay? Pandansetan m la, se vre m pa byen. Men gon lòt fason ke m ka fè l voye sa l ap voye a. Ok? Pou medam ki konn ap fè ti bèf pou mari yo, w ap fè ti bèf pou nèg la, nèg la pa janm ka voye. W ap fè ti bèf pou nèg la, bouch ou ap fè w malè. W ap fè ti bèf pou nèg la, bouch ou plen dlo. Sa w ye? Poukisa? Ebyen, moute sou chanèl sa w ap aprann avèk mwen. Men kòman ke pou fè ti bèf pou mari w pou l te ka voye pi rapid, pi fasil. Si nan kay la gen glas, lè m ap pale de glas, m p ap pale de vizaj, m ap pale de glas. Ou ka pran yon ti kal glas. Ou ka pran yon ti kal glas epi n ap reprezante sa kòm bra nèg la. Ok. Ou sipoze ranje bouch ou byen lè w ap mete bagay nèg la nan bouch ou. Pou bouch ou pa fè dlo e konsa tou pou bouch ou pa fè w mal. E pandansetan lang ou gen travay ke li pou li fè, li menm pou nèg la te ka voye pi fasil toujou. Ann al gade pou wè. Aprè m ap vin avèk glas lan pou nou. Imajine nou, nou wè? Sa e bra nèg la. M pa kenbe l di. Ou wè? Kidonk, nèg la sipoze santi ke menm jan, se kòmsi se anndan w l ap fouye. Kidonk, bouch ou pa sipoze gen dlo e ou pa sipoze ouvri bouch ou twò laj paske fòk ou yon ti jan sentre bouch lan pou l te, paske ou konnen nèg yo renmen lè bagay la sèk, pou l te ka toujou santi ke se anndan w l ap fouye. Ok, li nan bouch mwen konsa. Epi, pandan l nan bouch mwen konsa, m gen dwa pran ti kal glas lan. M gen dwa pran ti kal glas lan, m pran de boul grenn nèg lan, sa se de boul grenn nèg lan, epi m mete glas lan ladan l. Kòman sa pa fè? De glas lan, glas lan nan boul grenn nan, epi m pral nan bouch mwen. Li pa lach. rezon, ma chérie. Li sipoze voye 2 ou 3 fwa. Sa se maji natirèl ke m pot pou ou. Gen fi ki plis kwè tankou pa egzanp, ni kouche bay nèg lan fouye. Non cheri, ou sipoze fè l. Ou sipoze ka fouye l. Bon nou tèlman inyoran, nou tèlman inyoran, dèfwa menm bra nèg lan mòl. Nou oblije di nèg lan, an, li swa pa gen sansasyon, oubyen tou, li pa sesi, li pa renmen m. Kòman? Bon si se sèl nan devan w li ka pran plezi, nan bouch ou tou fòk li ka pran plezi ladan l. Fòk ou konn kòman pou kenbe bwa pou foure l anndan bouch ou, fòk ou konn kòman pou souse l. Si w ap masouse l, ou pa konn kijan pou kenbe l, kidonk l ap oblije mòl. Lè sa e pa fòt nèg lan, sa ap soti nan ou menm. Kidonk timoun, m vin avèk konsèy pou nou kontwole fwaye nou, kounye m ap vin avèk maji natirèl pou nou pa kite nèg lan twonpe nou.